pale, ok, de kèlke aktivite, byen si, jan ke nou te fè l yè swa la, men n ap rebwose, ebyen donk, kèlke aktivite, byen si, ki ap genyen nan sektè evanjelik lan, pli presizeman nan vil Kap-Ayisyen. Ok? E pa bliye ke moun Okap, We Worship bay nou tout randevou demen dimanch k ap vini la a, 18 avril, apati de 3 zè, byen si, e 3 zè 30 de laprèmidi. Ebyen donk, randevou a se ri 14, byen si, si m pa twonpe m, se la ke, ebyen donk, yo bay nou randevou pou ke, byen donk, ann eseye regade, vwala, e m gen flyers nan la. E byen si, se We Worship k ap òganize, byen si, aktivite sa a, byen donk, pou onore, pou ankadre, byen si, ebyen donk, salmiste Esther Toussaint. Ok, salmiste Esther Toussaint se yon jèn kapwaz, se yon jèn talan ki ap chante depi li tou piti. E vreman nou kontan pou ke nou wè, ebyen donk, karyè atis lan ki ap kontinye e ki ap pran de ekstansyon e vreman li nan yon nivo la vreman e se a felisite. Ebyen donk, ap genyen, byen si, e nan aktivite sa a, daprè afich lan, e Galaxy Évangélique ap genyen e la, Dorchiz, e paraît-il, la slameuse, e ap genyen Gospel El Elyon, epi tou ap genyen, bien sûr, psalmiste Enoch Saint-Martin. Ça veut dire, les gens du Nord, amis de la bonne musique, bien sûr, et fanatique psalmiste Esther Toussaint, We Worship, ebyen donk, renouvle kontra l pou ke li di nou vin, bien sûr, ede li pouse atis lan ale beaucoup plus loin. Ok, sa fè plezi pou ke nou wè li nan fòma sa, e m panse ke ou pral beni, paske moun Okap ki konnen atis Esther Toussaint konnen kisa ke atis la ye, ki bagaj, ki talan, ki kapasite ke byen si ke l genyen, e m panse ke jodi an, nou menm n ap fè l, ok, e paske se zoom ke n ap fè sou de talan, ebyen donk, de moun ki nan sektè yo ki ap fè de bon travay, m panse ke jodi an, psalmiste Esther Toussaint, et bien sûr, tu as de la lumière sur toi, et cher, m panse ke kenbe yes ou, ok, e anvè Bondye dabò e anvè piblik ou, pèmètan aske ou kapab fè chemen ou, ok. Ebyen donk, aktivite sa a se 250 goud, ou menm ki ta byen si renmen al apresye, al ankouraje, ebyen donk, psalmiste Esther Toussaint, ebyen donk, ki nan vil Kap Ayisyen, li enpòtan ke jodi an, ou dakò, ou konsyan ke nesesite an, petèt ke gen yon demand ki fèt, genyen yon nesesite byen si, pou ke ou al ede byen si, ebyen donk, We Worship, ebyen donk, fete avèk psalmiste Toussaint Esther. 250 goud, li pa two chè, e si ke ou vle VIP, byen si, 400 goud, m panse ke 400 goud, n ap pale de, pa two chè ditou non, byen ke vreman m on ti jan dewoute nan kesyon goud sa, men m panse ke 400 goud, 400 goud li pa fin 500, ok? Ok? Pale de 400 goud, li pa fin 500 goud, m panse ke vreman, mezanmi, limyè ki genyen sou atis Esther Toussaint, an nou ede l briye beaucoup plus, pèmètan aske genyen de moun ki fè pati de sektè, byen si, evanjelik lan, nou pa pèdi yo. E m panse ke li enpòtan pou ke jodi an, nou konsyan de sa, nou konnen ke, ebyen donk, lè pa egzanp nou ankouraje de moun pa egzanp ki ap fè yon travay enpòtan, ebyen donk nan sosyete ayisyèn nan, li enpòtan pou ke jodi an nou di tèt nou, genyen de enplikasyon ke nou sipoze genyen, fòk nou, byen si, ankouraje lè genyen bon bagay. Epi pi devan, e nou pral genyen byen si afich e anyèl ki toujou ebyen donk e livre pa Festi Celeste nan vil Kap Ayisyen. Nou konnen ke Festi Celeste depi 5 an de sela ki ebyen donk angaje l nan yon batay nan vizibilite byen si pou ebyen donk e k ap pwomouvwa byen si la mizik ayisyèn e ki byen si gen plis panche tou nan sektè evanjelik lan, ebyen donk pou yon sizyèm fwa, ebyen donk Festi Celeste ebyen donk renouvle kontra sa, angajman li anvè le piblik kapwa, ebyen donk ki bay tout moun randevou la 28 ebyen donk avril k ap vini la, m panse ke ap gen yon kokennchenn aktivite, yon festival à ne pas rater mes amours, sous aucun prétexte, vin bien sûr adore, ap genyen gospel, ap genyen fòmasyon mizikal, ap genyen de gwoup tou a capella. M panse ke vreman moun ki konnen ebyen donk sa festival sa reprezante nan vil Kap Ayisyen, nou konnen de kisa m ap pale e vreman m panse ke li enpòtan pou ke ebyen donk n al sipòte ebyen donk gran evèneman sila, n al sipòte ebyen donk bèl inisyativ sa, ok, ki toujou reyalize ebyen donk pa de moun ki fè pati de ebyen donk Festi Celeste. E de moun tankou pa egzanp Fenou ke n konnen ki enplike l, nou konnen tou genyen animatè Rolex e Evariste bien sûr, e se de moun ki enplike yo pou ke ebyen donk nan vil Kap Ayisyen, poukwa pa nan peyi an menm, pou ke ebyen donk yo leve bien sûr sektè evanjelik lan beaucoup plus haut. M panse ke l te enpòtan pou ke bien sûr nou te fè ti pale sa a konsènan aktivite sila yo ki ap genyen wikenn pwochen e Salmiste Esther pa l lan se nan wikenn pwochen, 18. Festi bien sûr Celeste se pou ebyen donk 28, sa vle di sanse nan 2 semèn ankò, e n ap eseye regade èske nou pa ta ka jisteman resevwa yonn nan manm Festi Celeste yo pèmètan aske nou fè ti pale avèk li pou ke yo di nou kòman dewoulman yo ye, kòman bien sûr a ki pwen, a ki nivo ke aktivite sa jiskaprezan ke li ye. E vrèman, e Fenou ou salye, Rolex ou salye, e tout manm ki fè pati bien sûr de ebyen donk komite ki toujou reyalize Festi Celeste, nou salye e m panse ke travay la bon, kenbe l, e m panse ke nou genyen bien sûr limyè sou nou menm, kite l jayi, ok, rete orijinal, kenbe yes nou anvè Bondye e anvè piblik Nò lan, ok. Trè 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 enpòtan. Kenbe yes nou anvè piblik kapwa a, ok. Trè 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 enpòtan. E medam mesye, la m pral fè yon ti pale de Olguy, ebyen donk atis sila e ki bien sûr lage yon pwodui yè swa. E èske bien sûr m pa ta kab jisteman ebyen donk bay nou tande pwodui sila, epi pou ke e ban m eseye regade èske m pa ta ka bien sûr e fè nou tande e byen donk e pwodui sila. Yon pwodui ki soti bien sûr yè swa e a apresye, a felisite bien sûr e bay mwen kèlke minit la e bay mwen kèlke minit, dakò, e pèmètan aske mwen fè nou viv, bien sûr, mizik sila, e m panse ke trè pwochènman nou va gen pou nou resevwa, bien sûr, atis Olguy, ebyen donk ki ap fè yon bon travay, yon gwo travay nan sektè evanjelik lan, ok. E vwala, m panse ke nou ta sipoze an mezi pou ke nou fè w tande, ebyen donk, pwodui sila de Olguy. Ok, pa bliye ke ou gen pou devwa pataje live sila, pèmètan aske plis zanmi kapab tande l e jwenn li tou, ok. Sa se atis Olguy Edras, Israël, pardon. Olguy Israël, bien sûr. Ann danse devan Bondye. Yon grenn mizik ki sòti yè swa de l'artiste bien sûr Olguy Israël. Sa bon. Nou menm depi w wè nou di yon bagay bon, li bon. Depi w wè l pa bon tou, n ap koupe zye n sou li epi nou di w al travay. Mèt donatè, an nou fè lwanj pou li, paske chak jou nan vi nou li fè gran mèvèy. Li ban nou souf de vi, chak maten l renouvle, sa son lanmou san parèy. Men anlè m ap rete, pandan tout vi mwen pou mwen ka kontanple byenfè l. Li renmen m avan mwen konnen li, li beni m ak Sentespri li. Mwen pa ka pa danse pou li, son fason pou mwen di li mèsi. Li toujou prè pou l padone m, byenfè li yo m pa ka konte. Fidelite li depase m, san Jezi m pa ka byen pase. Pandemi pase, mond lan boulvèse, Bondye fè nou gras, nou ret kanpe. Li pa bliye pawòl li, l kenbe pwomès li, anyen pa dwe fè n ebranle. Lè mwen reyalize pou jan Bondye bon, vi m pa ase pou m rakonte. Vini remèsye l, an nou ba l onè, an nou danse devan Bondye. Sa se Olguy bien sûr ki an kolaborasyon avèk Ordrich. Olguy brother, ou gen limyè sou ou wi, kenbe yes ou. E m panse ke yon mizik konsa, li bezwen yon bon videyo pou ki pouse l ale bokou plis, ok. Brother, m di w deja pwodui a bon, li bon, ok. Menm jan David fè l deja, nou menm nou ka fè l tou, ok. Pa kritike m non, ok, m ta renmen w danse. Pa kritike m k ap danse, ki pa konn danse, men m ta renmen w danse ou menm. Vwala, medam, mesye, sa se, e byen sur, grenn mizik ke l'artiste Olguy, byen sur, sòti yè swa. Ann danse devan Bondye. M panse ke grenn mizik sa a peze lou! Ebyen donk nan archiv Olguy, grenn mizik sa peze trè lourd ebyen donk e nan sektè evanjelik la. E m panse ke ou kap toujou byen sur ebyen donk al swiv mesye yo la petèt e sou chanèl YouTube yo an ki se Israël Musique Évangélique Ime Israël ok ale sou ebyen donk chanèl sila ebyen donk bay grenn mesye yo grenn vòt la pou ke ou ankouraje yo nan travay ke yap fè a e m panse ke yn fwa ke videyo sa li menm li posib li deyò nap kapab jisteman Ebyen donk ansanm fè w dekouvri li sou paj Facebook sa Ricky Show. Ok, e gen yon enfatigab zanmi e ki toujou ap sipòte emisyon sa, Shekina Léger brother ou salye. E m panse ke menm lè w te rive e à la dernière minute nou t ap pran le soin pou ke nou te salye w paske ebyen donk de pa konsèy ou yo ebyen nou kenbe yo à l'alerte e m panse ke ebyen donk emisyon sila Ricky Live e akote de Ricky Live tou genyen Ricky in the Zoom e sa se yon ebyen donk fòma ke nou genyen via Zoom de moun ke nou resevwa pou ke nou kontinye fè limyè beaucoup plus jaillir pou ke nou fè zoom sou yo menm, zoom sou de talan konfime, zoom sou de moun ki ap fè yon travay ekstraòdinè, ebyen donk dan diferan sektè nan lavi nasyonal la ok.